Pa gen bagay m pi pa renmen se lè m bliye kle m, m al travay san kle m. Pafwa m rive, m ap rele Kadèl l ap dòmi. Jodi a m rive, li pa la ditou. A, limyè a limen. Jodi a m rive la, li pa la, li nan kay la, li gen pou l rive la jis bò 11è, 10è pral 11è. M pa gen anpil chaj, 1, m grangou, 2, li fè frèt, 3. Kounye a m di te m tou kòmanse yon ti vlog pou nou, pandan m gen tan m pa fè anyen m kanpe deyò a la m ap tann, te m tou kòmanse yon ti vlog pou nou. Sa k ka sove m la, se sèlman si yon moun ap sòti anndan an, sèl sa k ta pou sove m. Apre sa, mwen la pou 11 è. E l 9 è 45 la kounye a. Wè. Pa gen pyès moun m ka rele vin ouvè m mwen. Ah, men mizè m. Ya mes amours, kòman nou ye? Jodi a m vin avèk yon ti vlog pou nou pandan se tan, pandan m ap tann nan la, m tou vin avèk yon ti vlog pou nou paske demen si Dye ve m ap gen tan ka vlog, m ap ka fè videyo, m ap ka fè tout sa m gen pou m fè alèz. Paske m p ap fè manje, m p ap fè anyen lakay la, se sèlman videyo m ap fè avan m al travay. Muchas gracias. ¿Está abierto? Ouf, m sove. Mwen sove, mes amours, mwen sove. Moun sa yo k sòti a resi sove m. Te m wè kilè l ye la. Ah, m pa ka wè lè a non. Lè m rive anndan m a wè kilè l ye. Men nou pa janm fèmen pòt nou. 10 è 45, 49 dij. Se lè sa yo resi ap vini. Epi ap rele m ankò vin ouvè pou yo. Men yo, men de malere yo. Gade, gade, gade. Gade, gade. ¿Qué? Di hola. Di hola. Hola, casi no quiere. Así estoy. Así estoy. Así. Está grande. ¡Ay, qué guapo está el carro! Ay, ¿te vas feliz al jardín? Jardín, sí. Sí. Ay, y le quedó la... Hola, Gaby. Hola, tía. Buenos días. Saluda a la tía. ¿Cómo estás? Qué bueno. Hola, Rick. ¿Cómo estás? Gracias. Kalinsky. Aquí está Kalinsky. ¿Quieres ver a Diego? Aquí tu mochila. Vamos, entra. Hola, Gaby. Hola, Dia. Vaya a sentarse con la luz. Ya, muy bien. Gaby no tiene. Vamos, vamos. Kadi pral fè pipi avan li bwè lèt. Baja tu pantalón. Baja. Baja, baja, baja. Hello mes amours, jan nou ka wè l la, nou dòmi ta, nou leve bonè, Kadensky gentan ale nan gadri, e mwen menm mwen nan lari a la, m gen anpil bagay ke m pral regle. Premye sa m pral fè jodi a, se ranje bag mwen an ki ti bagay ki te ladan l nan, m pa konn sa l rele a. Li sòti, m prale kote nou te achte l la pou m ka fè yo fikse l. Epi, lè m fini, m pral pase achte kèk bagay. M pral, m pa konn si m pa kwè m pral nan makèt la. M pa konnen kote m prale. Men yon bis wi, ki bis sa ye la? Oh, sa bon pou mwen te mal pran l papa. Pou m te ranje bag la, li fèmen. L ap ouvri a 10 è, m bliye pou m te gade sa. M te sipoze gade a ki lè y ap ouvri. Se a 10 è y ap ouvri, kounye a sa vin fè pou m fè tout tan sa la, 10 è 36 li ye pou m fè tout tan sa la. M pral achte yon kas pou Kadèl, m gen yon lèt pou m achte pou li tou. E m pral achte bagay pou m fè lwil. Gen plizyè bagay m bezwen fè la. Si m rete, m ap pèdi twòp tan. De ce fait, m pral wè si m jwenn kèk bagay. M pa konnen. Paske m bezwen al fè videyo. M bezwen al fè videyo. M pa ka rete nan lari a twòp. Plaza de Armas mwen ye la. Nou t achte bag la dèyè a la. Yon kote anndan la. Ya mes amours, kounye a mwen lakay. Mwen lakay, m pase yon pakèt kote, m mache, m mache, m mache. Ki lè m te di nou li ye lè m te nan lari a? M pa sonje ki lè l te ye, men kounye a la li fè 10 è 40 konbyen, li prèske 11 è. Li prèske 11 è, nan tout sa m te gen pou m fè nan lari a jodi a, m pa fè tout. M ret 2 sèlman, sèlman kote pou m te pase ranje bag la ki fèmen. Aprè sa, li pa fèmen non alò, li potko ouvri paske l t ap ouvri a 10 è. Epi aprè sa, lèt la m te bezwen pou Kadèl la m pa jwenn li. M te gen yon lòt bagay pou m te pase nan makèt la, men sa pa t vrèman nan lis mwen. M gen pen tranche pou m achte pou Kadensky ka pran kèk ti desayuno nan maten. M pa t tèlman gen sa nan lis mwen, men m te bezwen sa tou. Ya. M pral montre nou kisa m achte. Tout sa yo m te vle achte yo jodi a m te vle pou m te achte ze. Dènyèman m al achte. M al achte, m pa gentan montre nou anyen si tèlman lè a te fin rive sou mwen. Nou konnen se aprè midi m travay. Le maten, lè m leve pou m fè tout sa m gen pou m fè pou m mennen Kalensky nan gadri, aprè sa pou m pase achte. Ou konnen ou pa ka annik rive pou annik pop pop ou pran tout bagay w ale. Sa vin fè m pa gen tan pou m filme, m t ap montre nou bagay yo m pa t gen tan. Kounye a la sa se, m achte ze sa. Epi, m pral ranje l la, m gen ti sa la. Ti kòbèy sa, se ladan m ranje ze. M wet 2 sèl grenn. M wet 2 grenn ze nan ze m te genyen yo. M ap ranje yo plen nan sa, apre sa m met rès yo nan frijidè. E apre sa, sa m te bezwen, e pandan m al fè konp la, m te achte, m te achte manyòk avèk patat. Kadèl renmen manyòk anpil, li renmen patat. Ou pa bezwen sòs, ou pa bezwen anyen. Depi w annik bouyi yo pou li, li kontan l renmen. Kounye a m te achte, m achte pye poul sa pou m ka fè yon bon ti sòs pye poul pou m bouyi, bouyi, pou m bouyi bagay la, viv la avèk, apre sa m gen sa la pou Sa se prefere m, vyann prefere m, vyann kochon, griyo, pikliz. Ann di fritay. Fritay se manje prefere m m ka di. M renmen fritay anpil. Sa, m panse e dimanch m ap lib, m p ap gentan nan maten pou m pral nan fè tout pil bagay sa yo. M ap mete l nan frijidè a. Epi dimanch m a fè l. Ya. Lòt bagay ankò m achte se sa ki se jenjanm. M achte jenjanm sa yo pou m ka fè, pou m ka fè lwil cheve. M achte jenjanm, m achte womeo, womaren avèk sitwon an pou m fè yon ti ji m t achte dènyèman. Yo pa t ban m anpil, gade wè sa la, men sa on sèl grenn wi m pran ladan l m wè 2, 4, 5, li te 7 grenn. M genlè pran 2 grenn ladan l ret sa, apre sa m achte sa pou m ka fè. Pou m ka fè ti ji pou nou manje avèk viv la. Lè m ap fè viv la, m ap fè ji sitwon, sòs pye poul, ji sitwon, viv. Oh my God, l ap gou wi. Epi m achte pèsi a tou pou m mete nan lwil la. M deja gen lwil doliv. M gen plizyè lwil doliv la, wè. M gen lwil doliv sa. Sa se kado yo te fè m kado l. Extra vyèj, wi. Extra vyèj. Ou sipoze, lè w ap achte lwil doliv, ou sipoze achte extra vyèj. Yo di m se li ki pi bon. Apre sa, m gen plizyè lòt. M gen 2 lòt ankò la. M gen 2 lòt. Men bon, èske yo konn ekspire? Pousyè ap ekspire pou m fè moun kado. M pa wè kilè l ap ekspire non, m pa wè bagay konsa. M ap kite yo la lè m bezwen. M pase m pa vrèman fè manje avè yo. Ya. Kisa m achte ankò? Te mete bagay pou m fè lwil yo la pou kont yo. E m ap annik blende yo, m mete lwil la, kite l fè yon semèn repoze, tou sa. Apre sa, nou ka wè m gon sèl grenn kas nan zòrèy mwen. Kanèl se yon mizè l ap fè m pase avèk kas mwen yo. Kounye a m oblije achte ti kas sa a pou li. M achte sa a pou li pou l ka kite pa m nan repo. Ou imajine w moun nan ale avèk yon grenn, li kite yon grenn pou mwen. M pa konn kòman l fonksyone. Li di m li fonksyone. Yon sèl grenn nan fonksyone pou li. Paske e mwen menm ki gen anba a. Kote pou l pran chaj la, e mwen menm ki gen. Li pati avè l. M te gen lòt kas. M konn annik leve m pa jwenn yo, l al travay avè yo. Ou konnen l al travay anvan m. Lè m leve m pa jwenn yo. Mwen menm lè m bezwen pou m al travay, m pa jwenn yo. M oblije achte youn pou li. Men, li vini avèk sa, avèk yon ti. M pa sonje pa m nan te genyen non. Èske l te genyen? Men, m achte l avèk sa. Menm mak la wi, Idose. Sa e ti Manuel la, epi men kas la. Pa m nan pa t konsa. M ka pran sa tou wi, ou pa janm konnen. M panse l ap prefere nwa. Lè w gen nwa nan zòrèy ou al travay, menm si w gen kas moun pa wè, men blan menm nan, li remakab. Men mwen m pa travay avèk kas. Se Kadèl ki travay ak kas. M ap ba li sa. Sa pou Kadèl. Epi lè l vini pou l ban m pa m nan. Lè l vini pou l pase m pa m nan. Pou l pa al travay avè l ankò. Ya. Mwen menm, m bezwen kas yo, se pou lè m nan wout m pral travay. Yo voye yon mesaj pou Kalensky. Yo pou Kalensky, pou gwoup, pou gwoup, pou gwoup gade li a. Pou la fami a. Sere ti kas la pou ti ka mwen, an ba bon m mete l nan chaj pou li. Lè l vin sot travay la pran. M pral fè foto a voye montre l. Oh, ti kaskade la pi, li look pi nice wi ke pa m nan. Pi nice. Pi cute. Pa m nan swa, pa l la pa, pa l la yon jan pi mate. L nan chaj pou m ka al travay, pou m travay videyo lè m nan lari a. Wi, m t ap di nou sa. Lè m nan, lè m nan lari a, fò m ka travay videyo. Fò m travay videyo nan tren an, nan bis la, lè m nan poz. Se lè sa yo m travay videyo paske m pa gen tan. Yeah.